Klasiko a fini, nou vin ap rezime match la pou ou, nou vin pote gòl ki te gen nan match la pou ou. Pa bliye ke Cristiano Ronaldo te nan match la jodi a, men nèg yo pa fè misye wont. Avèk viktwa sa Real fè sou Barcelone jodi a, li tou pran tèt klasman nan men Barcelone pou diferans yon pwen. Se te yon bèl klasiko jodi a. Toule 2 ekip yo te vin jwe boul, men premye mitan, Barcelone te domine match la plis ke Real Madrid. Yo te kreye anpil okazyon gòl. Yo te fè Courtois travay anpil, anpil. Men nèg yo pa t rive mete yon boul nan filè a. Men dezyèm mitan, Real tounen avèk yon lòt entansite. Kote ke nèg yo t ap fè Ter Stegen travay anpil, anpil. Yo te kreye anpil okazyon gòl. Nèg yo te vin jwe yon lòt fason dezyèm mitan, jiskaske yo te jwenn 2 gòl viktwa sa a. Kounya, ann gade gòl yo. Ann pati premye gòl la, yon gòl di Vinicius Junior, kote ke misye choute, boul la devye nan pye Piqué epi l antre nan kan an. Yon bèl gòl di Vinicius Junior. Ann gade dezyèm gòl la kounya. Yon gòl Mariano fè nan tan adisyonèl. Se la nou kite w ak videyo a. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, abòne, like, kòmante e pataje pou ka ede nou.